Moun ki renmen w lan, se moun k ap fè w mal ak verite, men pa ak manti lè w vin dekouvri l. Lè l di w li renmen w, se pa paske se yon bagay li te deside pou l di w, men se volim santiman an ki tèlman ogmante e li arive avwe w sa san l pa atann. Li p ap blofe w ak bèl pawòl, l ap jis fè w santi w byen ak pawòl sensè ki soti jis nan fon nanm li. Moun sa a t ap twonpe w sèlman si te gen egzistans yon lòt ou menm. Jan m te di l nan yon videyo avan, li p ap avè w pou sa w posede. Moun sa ap respekte w devan kou dèyè w. L ap respekte w menm lè w nan foto. Se pa moun lè w te fin regle yon bagay avè l an prive epi apre yon tan ou tande moun ap pale l tout kote. L ap ede w santi fòs ou nan moman ou pi fèb la. Li p ap vin nan vi w pou l gache avni w, okontrè, l ap la pou l soutni w e pou l ede w reyisi l. L ap enterese ak tout ti detay depi sa gen rapò avèk ou. Li p ap renmen w ak kè sèlman, men l ap renmen w ak li menm ann antye. Li p ap gen posiblite pou l kontakte w epi li ret ap tann ou fè l. L ap toujou yon batay lè se pou nou youn kontakte lòt. Li p ap alèz pou l al dòmi pandan l pa alèz avè w. L ap toujou vle regle ti kont yo avan sa dejenere. Silans ou ap pale, paske w p ap bezwen di yon mo pou l konprann sa k ap travèse w. Li p ap pretann fè moun sou rezo sosyo konprann ke tout bagay ap mache byen, epoutan, toujou gen kraze brize ant li menm avè w. Ti panse jounen an di, pa neglije ba li lanmou, enpòtans ak tout sa li merite nan moman ou jwenn posiblite a. Paske li p ap janm la pou tout tan, menm si ou ta renmen l pou tout tan.